sa? Gason gen kouraj pase fanm? Kote w jwenn ak koze sa? Èske yon gason ka pase yon jounen sou de ti baton? Yo rele l talon, mwen m rele l pèsekisyon. Desann, monte eskalye, pran tren, mache nan nèj, kouri dèyè bis. Ou poko janm wè yon fi Ayiti k ap soti anndan ak yon talon al pran machin sou lari. Mache nan gravye, desann glasi, janbe ma dlo, evite labou, desann kamyonèt. Yon gason ka fè sa? Èske yon gason ta ka pase 8 èdtan ak yon ti fil kilòt ki pase an pastengal nan dèyè l, epi pou l ap mache byen chèlbè, souri? Èske yon gason t ap ka sipòte pou l pase yon minòt nan vant li, anba kòd, kèk fwa menm pou l dòmi avè l? Èske w panse yon gason ki gen pwatrin 40 t ap ka mete yon soutyen 34? Oh! Èske yon gason ka fè 6 mwa ak yon alonj nan tèt li? Gade, tèt la ap grate w, lè konsa ou pran plim, ou pran sak nan men w, pou w ap. Si jodi l ta pral fè retire l, èske yon gason t ap gen fòs pou l pote yon lòt pè plim je sou de je l? Kijan yo rele bagay sa ankò? Al Lachin? Ah? Eyelashes? Ou wè sa m ap di a? Eh! Chapo meksiken medam yo konn mete sou je yo a. Bagay ki fè je w rete l ap bat pou kont li a. Gason t ap ka mete l? An, paske yon nèg al nan djim, li leve de bout fè, epi l depoze yo menm kote a, ou menm ou di l gen kouraj pou sa? E sa k rele fòs la? Lè w gen kouraj, se lè w gen fyèl pou sipòte. E mwen m di w se fanm ki gen kouraj. Moun nan gon soulye l fin manje pye l nan dimanch. Li tèlman manje pye l se nan men l pote l tounen lakay. 2 semèn poko pase, ou wè l repran menm chay la ankò l remete l nan pye l. Sa rele kouraj. E m di w gason pa gen kouraj, se fanm ki gen fyèl. Ou wè. Pa bliye kite pous ble a, kòmante videyo nou yo, pataje l bay tout moun ke w rekonèt, abòne, klike klòch notifikasyon e rejwenn nou nan tout videyo nou yo. Wè jan map pale pou yo a la, pa sezi nan kòmantè yo se kont mwen ankò yo leve wi. Ah ok, nasyon moun sa yo pa konnen yo non, se moun yo ye, it's people they are.